Sa se foto jodi a de on stock ki rele Palantir ki genyen on call options ka fini 6 jen. An nou defini pou ou kisa rele on call option, tou senpleman li vle di ke jou ki ap 6 jen an, pandan ke stock sa kounya li a 124 dola 92, ou jije, ou predi ke l ap ogmante jiska 127 dola. Pou ka achte l ou menm, ou pral achte obligasyon, se pa dwa. Sa vle di ke si ke li ta rive a pri sa, ou pa genyen obligasyon pou achte, pou egzèse kontra, ou ka vann li. Nou pale de kontra, paske w ap achte kontra, fòk ou peye pou li. Sa k w ap peye pou li a, li rele premium, ki se 4 dola 90. Men se pa sa sèlman ke ou pral peye, paske on kontra li menm, li gen ladan ni 100 aksyon, kidonk, fòk ou pran 4,90 miltipliye pa 100 k ap ba ou on total, e si ke ou ta vle egzèse l ta rive efektivman a pri sa, fòk ou ta pran 127 miltipliye pa 100 pou w ta achte l, men w ap achte l. Donk, à la première vue, ou pral di ke si ke li 124 dola 90, 92, ou jije ke l ap moute a 127, ou pral di ke se yon bon afè ke li ye. Men, poko ale twò rapid. Nou wè sa ki ekri break even. Apre nou wè tou break even, sa li menm se ogmantasyon stock la gen pou jodi a, 18%, ki ka 75, 76%, 76 santim. An nou gade break even. Kisa break even vle di? Break even nan, nou wè ke yo di nou ke li a 5% 54, oubyen li a 131 dola 83. Sa sa vle di? Li di ke pou ou menm ki pral achte call sa, pou jenere pwofi, fòk Palantir pa sèlman pou li rive 127, fòk li depase 127 pou li rive a 131 dola 83, oubyen fòk li ta ogmante pa 5% 54, se konsa ke ou menm ou pral jenere pwofi. Menm si opsyon sa li menm li wo jodi a la, men ou menm ou pral gade, si ke ou pral gade valè kòb ke ou pral peye pou sa, 4,90 miltipliye pa 100, e ou ka achte otan de kontra ke ou vle, sa pral ba ou 490 dola. Donk, e kounya la, ou pral wè ke, e lè ke ou ta gen kontra sa a 127 oubyen 128, ou pral retire 3 dola, e pa, ou pral fè anplis la, ki pral, an di 300, èske 300 sa li menm pral kouvri kontra sa 490? Se pou sa ke lè ke w ap achte, fòk ou asire w ke valè kòb ou pral fè anplis la, lè ke ou fin retire valè kòb ou pral peye kontra ke li anplis. Se sa ke ou sipoze fokis sou sa ki rele break even nan. Donk, sonje ke premium nan li menm, la nan ka sa 490 dola, se pri ke ou pral peye a, men objektif la, se pa fokis sèlman sou strike price la, fò fokis sou break even nan, li menm se konsa ke ou pral jenere pwofi. Si ke ou ta renmen gen plis detay sou sa, kontakte mwen, nou ka fè yon one on one pou m ka pèmèt ke ou konprann ni pi byen, pi rapid pou ka trade tankou yon bon pwofesyonèl.